Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye? Alò nou kontan pou nou antre lakay ou nan lè sa, pou nou pote yon lòt videyo pou ou. M kwè nou konnen pèsonaj sa pa vre? Ebyen Moïse Jean Charles te lanse yon pwojè, rèv li reyalize! Ou ta renmen konnen pwojè sa pa vre? Ebyen, rete la pa deplase. Si se premye fwa ke ou tonbe sou chanèl sa, pa bliye abòne, kite yon like pou nou. Ou menm ki deja zanmi nou, ok, ou menm ki se zanmi fidèl chanèl la, toujou like. Lè ke ou like videyo a, l ap pèmèt menm moun ki pa abòne kapab jwenn videyo sa, paske views yo ap enpòtan anpil pou nou. Brèf, Moïse Jean Charles te di nan 3 mwa ankò, li pral lanse yon monè elektwonik ki rele BitGood. Ebyen, nan moman n ap pale avè w la la, pwojè sa li menm li deja reyalize ansanm avèk yon gwoup dyaspora ki mete ansanm avèk Moïse Jean Charles pou yo kapab lanse pwojè sa. Anpil moun kapab pa konnen kisa ki lajan elektwonik lan oubyen monè elektwonik oubyen yon monè vityèl. Ebyen, trè byento nou gen pou nou fè yon videyo pou nou kapab esplike w sa an lon e an laj, kòman sa evolye, tout sa. Ebyen, monè elektwonik lan li menm, se yon lajan ki gen valè menm jan ak tout lajan. Ok? Sof ke li se yon lajan vityèl, ou pa ka manyen l. Li se yon kòb elektwonik. Nan ki objektif ke konbatan sa li menm, paske nou konnen Moïse Jean Charles li menm, se yon nèg li menm, nou kapab di, se yon vizyonè. Ok? Li toujou la pou l prevwa. Li toujou ap vize. Ebyen, li te di ke lè ti machann yo ap soti Ayiti, yo pral achte Sendomeng oubyen kèlkeswa nan lòt peyi yo pral achte a, yo pa bezwen pral pote yon pil sòm kòb sou yo, ok, koz ensekirite ki gen, ebyen y ap kapab depoze kòb sa a sou yon kont elektwonik, lè yo rive kote yo rive a, yo kapab achte san oken pwoblèm. Ebyen, nan lè m ap pale avè w la, pwojè sa li menm li deja reyalize. Sèl mwayen pou w kapab genyen monè sa, w ap telechaje yon aplikasyon pou kapab estoke token sa, ok? Wallet pou kapab estoke l. Oubyen pòtfèy. Sa se yon langaj nan mond kripto a, byen ke anpil fwa granmoun lontan yo te konn toujou ap rele sa nou konsève pyès, lajan, yo konn di bous, yo konn di pòtfèy. Men yo te pale anglè san yo pa t rann kont. Ok? Brèf. Alò, se sèl sou app sa ke w ap kapab estoke BitGood sa. Kòman l pral rive pran valè? Se lè ke mwen menm mwen stoke l, pou le moman la li gratis. Ok? On lòt pral stoke l. Pa egzanp, Si kounye a la BitGood sa li menm, li arive avèk 5 dola. Ann di 2022, si genyen, pa egzanp, 2 milyon, 3 milyon, 5 milyon moun ki estoke l, ki konnen l, ebyen 2022, w ap sezi pou wè l ka pase avèk 50 mil goud, ok? Sa se yon egzanp, se konsa mond kripto a li menm li pran valè. Toutotan ke gen plis moun ki konnen l, gen plis moun ki itilize l, ebyen l ap pran valè pi rapid. Ebyen pou l pran valè, kisa? Se mwen menm, se ou menm, se nou tout ki pou valorize, valorize, ok? Sa vle di, an nou aprann valorize kilti nou. Se premye moun nan peyi Dayiti, ok, ki sòti yon kriptomonè ki gen pou tit BitGood. Ok, alò nou konnen Eritaj Pam, ok, Eritaj Pam li menm, li se youn nan moun tou ki pemèt ke moun Ayiti yo kapab achte kriptomonè pa rapò avèk platfòm li an ki rele Eritaj Pam. Men, sa li menm, nou gen vrèman, vrèman, vrèman kripto pa nou ki pote non peyi Dayiti ki se BitGood. Menm jan tout lòt peyi, tout lòt nasyon, ok, tout lòt nasyon ap soti kripto pa yo, ebyen, poukwa pa nou menm? Ebyen, nou te gen yon grenn nan mitan nou ki ap panse pou nou, ki se Moïse Jean Charles. Ebyen, trè byento, n ap vini avèk yon lòt videyo pou ou, pou n kapab montre ou kòman ke ou kapab rive estoke token sa a gratis jis lè l pran valè ou menm pou kapab genyen l kounye a la, ok. Pa egzanp, lè ke ou genyen l kounye a la, ann di ke si l egal ansanm avèk yon dola, lè l vin pran valè, si kounye a la ou gen 20 grenn, li ta vin pran valè, yon grenn ta vin egal a 10,000 dola. Miltipliye 10,000 pa 20 grenn ou genyen an, w ap wè konbyen kòb w ap fè. Ebyen, nou te kontan pou nou te vin enfòme w ke lajan Moïse li menm te pwomèt lan, li deja lanse. Pwojè a deja an kou. Ebyen, jan ke nou pwomèt ou, n ap tounen avèk yon lòt videyo pou nou kapab montre w kòman ke ou kapab rive posede lajan vityèl sa oubyen kriptomonè sa. Ok, mèsi, a la pwochèn pou yon lòt videyo.